liberasyon, kase chenn yo, liberasyon, kase chenn yo, liberasyon, kase chenn yo, liberasyon, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, liberasyon, kase chenn yo, liberasyon, o non de Jezi. Mèsi Senyè, o non de Jezi, mèsi Yahweh, que ton nom soit béni. O non de Jezi, mèsi Senyè pou si bèl moman m t ap pase avè w. Mèsi Yahweh, le nom de l'Éternel soit béni. Béni soit l'Éternel. Amen. Bon, sa yon djab li te ye, mesye. Mesye sa a, li pa yon bon moun non. Wi li pa yon bon moun. Paske se sa l fè lè m ap dòmi an. Dòmi an twonpe m. Wi, dòmi an twonpe m nan lè m te gen pou m sòti an, lè a pase sou mwen. Epi tou vwa a vin pale avè m, Madam Bernadette, wi, mesye a pa yon bon moun. Mesye a m ap pale avè l, se lale l ale pou l touche m sèlman. M santi yon lòt tantasyon gentan lakay mwen. Bondye granmoun, mesye sa a si l pa fè atansyon, Y ap met men sou li wi, li wè Bondye rachte m anba men li. Kounye a, ou pa konn kisa l te gen nan makout li pou l te fè m, kisa l te gen anba men l non, men Bondye rachte m. Kounye la, wi, sè wi yo te envite pitit fi m legliz, m t ap pale. Genlè fò m al legliz wi, paske Bondye renmen m anpil. Bondye renmen m. Mesye sa li pa yon move moun. Li pa yon bon moun. Mesye sa pa yon bon moun non. Bondye renmen m anpil. Mèsi wi Jezi papa. Mèsi wi Jezi. Dèske w rache m anba mesye sa. Paske m pa konn kisa mesye a ta pral fè. Alo Vigo! Alo patwon! Sa k pase menm? Kòman sa ye? Ou anfòm? Mwen anfòm wi, e ou menm? Ah ok. Monchè m bezwen w menm pou n pale menm. Konsènan de sa k te pase nan rezo a menm. Ah, w ap nan zòn nan? Èske w ka kwaze avèk mwen sou ti plas anba la, kote n konn abitye kwaze? Ebyen ok, gen kèk bagay fòk nou ta rankontre, ou konprann, pou nou ta kapab esplike, poutèt ke bagay sa yo, fò nou ta rankontre menm pou nou ta esplike. Poutèt ke gen kèk bagay nou tande k ap pale, ou konprann, pou nou ta pale plis sou sa, pou nou ta fè plis pridan tou, ou konprann? Bagay yo sanble yo terib, ou konprann? Ebyen pa gen pwoblèm. Bon, jounal sa fèk sòti. Oh! M pa konprann. Lendji? Lendji? Wi manmi. Vin pale w pitit fi m. Kouri. Ok manmi talè m ap met rad sou mwen ou konnen m pral sòti. Manmi, sa gen? Gade, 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 gade. Kisa ki la manmi? M pa konprann. Jounal kisa wap li? Pitit gason m nan. Kòman sa? Pitit gason mwen fè konfyans. Mwen livre l kay mwen. E li pou fè yon bagay konsa? Se pa vre. Se yon montay yo fè sou li, e pa vre. Jan l renmen manman l, sa e pa vre. Franchman e pa vre. Epi tou, m bay Kelly podyab tout chay la pote e pitit gason m ki lakoz. Manmi talè, talè. Oh, Fanfan. Ah bon? Kounye a, manmi, kiyès ki gen rezon? Manmi, men non, li l. Paske l ap pi bon pou li. Oh! Manmi. Pou m livre l kay mwen. E konsa tou l te ka touye m nan kay la tou la. M livre l kay mwen, l antre sòti jan l vle. Li demontre ke l renmen m, e sa l fè m? Epi tou m bay Kelly podyab tout chay la pote. Hein? Kounye a sa m pral fè? Kòman m pral fè? Kòman m pral fè mande Kelly eskiz? Kòman m pral fè mande l padon? Ay pitit fi m pa ka pale non. Manmi, kounye a kiyès ki gen rezon? Ou menm ki gen rezon. Ou ka imajine w tout lè m te konn ap pale ou pa t janm konn tande m, pa vre? Ou menm ki gen rezon pitit fi. A tout lè m t ap di w ou vann Jessica pou lajan san w pa t menm rann kont. Ou t ap di m ke m pa t konn sa m ap di a, pa vre? Pa gen pwoblèm men. Patwon. Dakò, ya. Pa gen pli papa. M anfòm wi, e ou menm? Men wi, kòman bagay yo ye menm? Bon, pwoblèm zo menm tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm menm. Apresa patwon, di m sa k pase avanyè, m te prese, m pa t rete. Di m sa k pase, kòman bagay yo te ye. Kounye a kiyès ki gen rezon manmi? Mwen menm oubyen ou menm? M te di w vann Jessica manmi. Kounye a gad sa k rive n pa gen yon goud manmi. Hein? Pitit fi m. Non manmi, sa k pase ki pase? Wi manmi, leve atè a. Wi manmi, leve, leve. Kote nou pral jwenn Kelly pou m mande l padon? Non manmi, pa enpòtan kounye a ok, li pa enpòtan. Fò m mande Kelly padon. Non, Kelly pa Dieu. Ok tout sa yo se mank de koperasyon se paske ou pat konprann ki fè sa rive manmi m te diw sa manmi pa kwè nan byen ke lajan ke lanmou manmi m te diw sa kounya gad sa ki rive nou yon moun ke ou te fè konfyans a tout kè ou rele l pitit gason m jis mennen yon moun ba ou ou imilye l devan l kounya gad sa k rive nou Ki kè ou pa gen manmi pou al pou al di papi m yon bagay konsa manmi hein? Pitit fi m. Ki kè ou al genyen? Ou t ap panse si e te Frandy t ap. Ale pa pwoblèm. M ap panse si e te Fofo pitit gason m nan ki t ap fè m yon bagay konsa. Manmi. Pa gade manman w pitit fi m. Manmi. M te vini nòmalman. Epi pandan l vini, epi m negosye avèk li, li fin asepte tout bagay. Li fin asepte. Kounye a, ou konnen. Alamitye m pral pran telefòn nan pou m pran l, pou m rele l, pou m di konsa ke li vin sou mwen kounye a. Pase m ap tann ou pou rele, pou m ap tann apèl ou, poutèt m pa jwenn apèl ou vre. Konprann? M di konsa, fò m rele w pou m di w vini pou plan pou n ka kòmanse. Avèk rès bagay yo. Avèk rès bagay yo, ya. Kounye a, sa w konnen k pase menm? Yon bagay ki pase w ban m avè l. M sezi bòl. Sa k pase? Pandan m ap pale avè l, nou fin negosye tout sa, epi gon ti bèt ki tonbe sou rad mwen. Kounye a, m di se konsa. Gon ti bèt sou rad ou. Nan jantiyès mwen. Oh oh! Gade m, gade m wè l disparèt. Pa ban mwen. Disparèt bòdè. Ti kyèt. M poko janm wè bagay konsa. Disparèt wi. Disparèt monchè. Kounye a la, m pa konnen menm, m pa konn si manzè se yon zonbi li ye oubyen m pa konn kisa li ye men li disparèt konsa menm. Men ou kwè, ou kwè e nan lapriyè l ta ye? Bon m pa konnen menm, m pa konnen menm, m pa konn bagay konsa. Ok, m te gentan konnen. Sof ke m t ap kache pawòl la pou m pa t di w li. Men m te gentan konnen. Ou te konnen pitit fi m, ou pa t janm mete manman w alèz, ou pa t janm di manman w sa. E pou m te vle kwè reyalite a, paske lè yo di w yon bagay ou pa janm kwè, se lè w wè ou kwè manmi. Fanfan vwayaje, ok, li vwayaje nan moman. Li t ap voye yon voice ba moun ki genlè te fè konbinezon pou te antre la, se ban mwen li te transfere l. M pa t pataje l avè w manmi. M te jis kenbe sa sekrè. E kounya. Pitit fi m. E a kounye a sa nou pral fè pitit fi m mande w padon, mande w padon. Manmi, pa lapèn ok. Manmi, se pa la fin du monde. Mete fòs ou kòm sa deja rive l rive nèt ok. An nou sòti, nou t ap sòti, ann al gade kòman nou ka jere sa. Manmi silvouplè. M p ap janm lage w ok, m p ap janm lage w. N ale manmi. Sa jwenn Kelly pou m mande l padon kounya. Dakò, w ap jwenn Kelly, manmi. Pase men mwen, m pa janm gen kontwòl Kenana. Sa yon dezyèm kou pou li la, se ke li pa ka pa tonbe nan prizon. Ou konprann? E m pa ka konn ki zòt ke nou zòt disparèt la. Mwen pa yon dezyèm kou pou li. Kòm nou pa ka pale la menm, ann rive lakay la avè m pito paske ou konnen raje gen zòrèy. Ann rive lakay la avè m, m ap esplike w tout detay. Sa w di a e sa wi. Paske ou pa konn kiyès ki move zòrèy k ap tande nou. Men pa gen pwoblèm, ann ale. Li blofè, li pa t janm nan sans mwen manmi. Ou ka imajine w, yon moun ou fè konfyans ak tout kè w. Wè wi ou t ap nye a manmi. Tout vizyon li ba ou, ou pa janm kwè l manmi. Tout sa sè w yo di w, li pa, ou pa janm kwè l. Ou wè, li merite pou al kot wi, sè wi yo manmi. Li enpòtan pou al kot wi yo. Paske li fè anpil sakrifis. Ou sot ou eksplike m, ou di avanyè w ap mache, ou gen randevou ansanm avèk yon moun. Moun nan li pral touche w sèlman, ou gentan disparèt. Kiyès ki fè sa? Bondye k fè sa. E koz de priyè sè wi yo ki koz nou la toujou. Malgre tout sa ke yo fè, ou wè Bondye pa pèmèt sa yo fè a rive sou nou. Tout sa se gras a sè wi yo manmi. Fòk nou priye. Manmi, yon sèl bagay, sire mwen ou men. M al pran chemen sa wè sè wi yo pran, chak m di w sa ou pa janm kwè. Ou pa janm kwè. M santi m soufri. M ap chèche de moun la pou m mande eskiz, pou m mande padon, se Kelly ak sè Wiyou. Sè Wiyou m konnen m vrèman kwè li. Paske m pa t panse si Fanfan t ap fè m yon bagay konsa. Kounya ki fè m di se Kelly ki pran kòb la. M pa t panse si Kelly t ap fè m yon bagay konsa. Jan m di l renmen manman m nan, e sa l pwomèt mwen. Manmi, Kelly nan tèt ou manmi, se Fanfan ki fòl e pa Kelly ok. Manmi, si m di w yon bagay ou ka konnen manti, depi lè w fin mete Kelly deyò a, m chache Kelly tout kote m pa ka jwenn li. Anojou m ap chache Kelly. Mwen ma sè Wiyou nou fè tout tan nou nan lari n ap chache Kelly, nou pa ka jwenn Kelly manmi. M pa konn kisa ki pase, m pa konn si andeyò l ale, m pa konn ki pwoblèm ki pase Kelly. Paske m pa ka retwouve Kelly. Donk, si w pral mande Kelly padon, ou p ap jwenn Kelly. Kelly, Bondye ap fè m jwenn Kelly pou m mande l padon, ok? Kòm nou pa, m p ap rive lwen non, se la m ap rive pitit fi m pa konn kote w prale. Manmi. Mwen m ap antre la, ok ma chérie? Ebyen ok manmi, sof ke m te rele yon moun nan telefòn epi m gen randevou ansanm avèk moun nan konsènan n ap demenaje ok. Ou konn rezon sa k fè n ap demenaje, si w wè bagay yo kòmanse konsa, pi devan ou pa konn kisa nou k ap k ap tann nou ok manmi. Donk m pral kot moun nan epi li pral tcheke kay la pou mwen, sa m jwenn m ap mennen w nan biwo a tou. Ebyen ok pitit fi m, dakò ok. Ok pitit fi m, dakò. Pridan. Dakò pitit fi m. Dakò. Alo? Ah, li ka vini, li ka vini. Dakò, mèsi.